Anpil fanm toujou fè konnen yo kenbe tèt yo paske yo gen mari. A wi, m gen mari, mwen kenbe tèt mwen. Wi, mwen gen mari, mwen se yon fanm ki rezève. Mwen gen mari, mwen fè respè tèt mwen. Mwen gen mari, mwen kenbe entegralite m, pèsonalite m. A bon? E le jou nèg sa pa nan vi w ankò, ou p ap genyen yo? M ta renmen konnen, jou mari sa pa nan vi w ankò, mari an leve li ale, èske ou p ap gen respè pou pwòp tèt ou? Èske ou p ap yon fanm ki rezève pou pwòp tèt ou? Men non medam! Ou pa ka renmen pwòp tèt ou, ou pa ka respekte pwòp tèt ou, ou pa ka fè jan de bagay sa yo pou yon moun ki nan vi w. Non, ou fè yo pou pwòp tèt pa w. Mwen renmen tèt mwen paske m sipoze renmen tèt mwen. Mwen respekte tèt mwen paske m sipoze fè l pou pwòp tèt pa m. Paske l ap bon pou mwen, paske se sa l sipoze ye. M pa ka fè l pa rapò m gen mari, men non. E lè mari an pa nan vi m ankò? M p ap gen respè? Medam, an nou sispann ak jan de bagay sa yo. Ou pa ka chanje pou yon gason. E le jou gason an kite w? E le jou gason an kite w? W ap tounen, w ap tounen nan voksal ou te konn fè yo oubyen ou pral fè voksal? Non, repanse bagay yo medam, ok? Antouka, al swiv mwen sou YouTube, Actrice Marlie. Pataje videyo sa pou mwen, like li, tout kote nou pase lage videyo a. Mwen renmen nou anpil, ok? Ciao!